Si tout moun devni rich, lefè ke on lòt moun, ou menm, oswa on lòt moun, oswa mwen menm, ta p achte yon Ferrari jis pou woule nan lari a, Ferrari a pa t ap gen ankenn sans. Paske tout moun ka genyen l. Se sa k fè lavi dwe difisil. On lòt moun dwe gade Ferrari sa pou di ke m p ap janm gen youn nan bagay sa. Si w ap gade entèlijans imèn nan sitou, kapasite kreyatif ke nou gen pifò tan, se pwòp konsyans nou, se pwòp sèvo nou ki jis trayi nou menm. Pou ki rezon pwòp sèvo nou trayi nou? Se paske nou konnen sa pou nou fè, but nou pa fè sa pou nou fè. Coach Karim, vi a eksperyans mwen, m pa konnen ou menm si ou fè eksperyans sa tou, majorite moun ke nou gen chans koutwaye, yo gen yon sèl pwoblèm. But ki pwoblèm yo souvan genyen? Yo rezime echèk yo avèk, ou dimwens yo kilpabilize echèk yo avèk salè a yo antre. Yo souvan di w yo te ka plis avanse, men pwoblèm nan se ke yo pa gen yon rantre ki rezonab. But pafwa m estime ke se pa rantre a ki pa rezonab, men pito se moun yo ki pa jere sa yo gen pou yo jere, ou dimwens ki pa fè sa yo gen pou yo fè. M panse ou menm ou gon jan w gade bagay yo, kòman w panse sa? Ki konsèy ou ka pote pou moun sa yo? Bon, evidamman, se jan ke w sot di a. So, rezon ki fè moun pa wè kijan yo jere sa ke yo genyen, m panse ke kanmenm repons la t ap trè senp, se yon mank de jesyon. Jis pou m kontinye ale pi lwen, m pral ba w yon egzanp ki vrèman posib nan yon ka, jis pou wè se yon mank de jesyon ke moun sa yo manke gen. Prensipalman, si w ap jis vizyalize pwòp pèsonalite w, ou jis chita jis pou w ap gade pwòp pèsonalite w, w ap gade tout emosyon w, w ap gade sa ou dwe fè ansanm avèk sa w pa dwe fè, sa w gentan fè ansanm avèk sa w pa ta dwe fè. Si w ap jis gade pwòp pèsonalite w nan sans sa, defwa w ap wè ke yon pakèt diskisyon ke ou fè, yon pakèt desizyon ke ou pran, se pa akoz ke gen moun ki kontre ou ki fè sa yo pase. Se akoz ke pwòp may ou just trayi ou. Pou ki rezon ke m di pwòp may ou trayi ou? Premyèman, gen seri de moun ki pa ka divize pwòp tèt yo de emosyon ke yo genyen an. Gen moun ki pa gide emosyon yo, so emosyon yo gide yo. So, si w se yon moun ki emosyonèl, du moment ke w wè yon moun gen yon tenis Gucci nan pye l, nòmalman w ap vle genyen l tou. Paske emosyon w gide w. Ou panse ke lefè ke entèl ka petèt gen yon ti valè, se paske entèl mete yon tenis Gucci ki ka byen pa rezon sa. So, nòmalman, moun ki pa arive save lajan yo trè byen, se moun ki jis ap viv pa rapò enfliyans lòt moun. E tout sa ke w ap fè prensipalman mande yon plan. So, ou dwe gen yon plan jis pou konnen ki kote w vle ye, ou dwe gen yon plan jis pou konprann kisa w dwe fè ansanm avèk lajan ke w genyen an. Paske jis stoke l yon kote pa fè valè l ogmante. Lajan ki stoke yon kote ki pa move ap pèdi valè nan yon sans. Paske du moment ke ou bezwen yon bagay ou nan difikilte, premye kout men w ap fè se lajan sa w ap pase. Sa w gen sere a. Yeah. E souvan w ap wè ke menm lè w fè planifikasyon yo, planifikasyon yo pa janm fèt jan w te, yo pa janm soti jan w te planifye yo. Paske souvan gen anpil moun, se lè lajan an rive nan men yo, y ap panse kisa yo ta dwe fè. So yo pa te gen yon plan kisa yo ta dwe fè ansanm avèk kòb sa depi avan kòb la te rive. Paske lajan se jan yo toujou di a, se tankou se yon leman. Ou wè leman ka kole ansanm avèk leman. Leman ka kole ansanm avèk yon tip de bagay ki pèmèt li konekte. So, se menm jan ansanm avèk lajan. So, lè lajan ke w gen nan men w nan antre labank, se pa menm lajan sa ki sòti, se yon lòt lajan ke yo ba w. M panse ke tout moun ki gen pwoblèm ansanm avèk lajan yo, pwoblèm ke yo gen an, se pa pwoblèm travay, yo jis gen yon pwoblèm de jesyon, paske rezon an byen gran. Ki rezon? Si w pran yon moun, ou ka pran yon moun petèt ki gen yon gwo travay k ap touche trè byen. Epi w pran yon moun ki gen yon ti travay ki p ap touche menm kantite lajan ansanm avèk lòt moun nan. Ou ka wè moun ki gen ti travay la fè pi gwo pwogrè pase moun k ap touche nan gwo travay la. So, m panse ke prensipalman se pa kilpabilize tip de travay ke w ap fè a, se ki mindset ke w gen, se ki pasyans ke w gen, se ki disiplin ke w pratike ansanm avèk lajan sa ke w gen an, se ki vizyon ansanm avèk lajan sa. M panse ke mank de jesyon egal a pèd totalman. M panse la a ankò nou ka fè apèl a menm sa n te di talè yo, talè a, Coach Karim, kòmsi la ankò n ap chèche orijinalite. N ap chèche orijinalite. Orijinalite a nan ki sans? Kòmsi pa konprann ke reyisit on moun dwe reyisit pa w. Sa ka rive kòmsi w jwenn yon moun se ti drapo l ap vann nan lari a, epi la li ekonomize sa l ekonomize, sa l dwe ekonomize. Epi pandansetan, ou menm ou panse vann drapo nan lari a ka fè w reyisit osi. But, lesansyèl la, se evite rantre tèt ou. Premye bagay, depi w ap travay, premye bagay ou dwe genyen, ou jis bezwen gen yon ajanda. Yon ajanda ki chita sou plizyè fòm. E si m ap touche 50 goud, mwen dwe depanse, atansyon, n ap pale de depans e envesti. Mwen dwe depanse, ann ta di 20 goud. Si m depanse 20 goud, pwoblèm yo toujou la. Ou mèt t ap touche 1000 goud. Jodi a patwon an rele w, Coach Karim, li peye w 50 goud. Apre yon semèn li ogmante salè w a 150 goud. Pwoblèm nan w ap toujou genyen si w pa t gen yon vizyon jan w te di a. M panse si jounen jodi a ou gen kòb la nan men w kòmsi w pa t gen yon plan kòman w pral envesti kòb la, se si ke ou mèt te gen milyon an l ap toujou fè menm chemen an. Yeah, se jan m sot di w la, se yon kesyon de mindset. Paske chak moun gen yon pèsonalite diferan. Ban m jis ajoute sa. Gen moun ki pa ka admèt oubyen aksepte ke yo dwe gen yon pèsonalite ki diferan ansanm avèk yon lòt moun. Gen anpil moun ki panse ke lefè ke entèl rich nan vann tèl bagay, so mwen menm tou m fèt a rich nan vann tèl bagay. Sa ka petèt rive ke pasyon ke w gen an ki mennen w nan yon chemen diferan, se pa menm pasyon sa ki mennen m nan yon chemen diferan. Ou konprann? E nouvo milyonè ap toujou egziste, p ap janm manke nouvo milyonè. Paske jis gen yon sistèm nan yon sans ki fè de lwa ki pèmèt yon gwoup moun rete anba epi yon gwoup moun monte. E gwoup moun ki monte yo, se moun ki etidye sistèm nan, ki deside edike pwòp tèt yo, ki konprann sistèm nan, epi yo di, ok, kounye a m konprann sistèm nan kòman l travay, so m pral use sistèm nan an favè de mwen. Se menm jan ou toujou ap tande yon pakèt jèn ap di ke, a, peyi a pa bon, o, peyi a pa ofri anyen. M panse ke pwoblèm nan se pa peyi a, paske peyi a pa t janm ofri anyen. Paske si w ap gade gran gran paran nou yo nan yon sans, se pa paske yo te gen yon bon edikasyon ke nou. Paske si w ap gade echèk nou jounen jodi a, echèk nou jounen jodi a ka petèt soti de yo nan yon sans, pa rapò a ki sitiyasyon yo t ap afwonte. Tankou si w ap gade Lachin nan yon sans, Chinwa depi l piti, li kòmanse ansanm avèk yon inovasyon lakay li. But èske nou menm nou gen tip de mantalite sa yo? M panse ke se yon travay prensipalman quand il s'agit de tranzaksyon, ekonomi, osinon devlòpman, se yon travay prensipalman ke chak moun bezwen mantalman. Chak moun bezwen idantifye pwòp pèsonalite yo de chak moun, e chak moun bezwen konnen kisa k ap fonksyone pou yo, paske sa k fonksyone pou yon lòt ka petèt pa fonksyone pou ou. E egzakteman, Coach Karim, chak sa k ede yon moun avanse, li gen dwa yon echèk pou mwen. E sa k fè w reyisi a, li ka petèt yon echèk pou mwen, paske nou pa gen menm tren de vi. E nou p ap chèche menm bagay tou. E menm lè n ap chèche menm bagay, nou p ap chèche la menm devouman. Pandan w pale de Lachin, m ap pwofite, n ap pwofite pou n di, anpil fwa, echèk nou, kòmsi se nou k kreye, se nou k ekri echèk nou. E se si lè n ap ekri echèk nou, nou pran san nou, nou pran tan nou pou nou ekri l. Kòman w imajine nou gon pèp, nou menm sitou pèp nwa, Coach Karim, sitou pèp nwa, e se yon pèp ki souvan pran tan pou l trase echèk li, e lè l ap trase echèk li, li byen trase l. Paske, pou ki rezon? Jounen jodi a, nwa an toujou mete l enferyè a kèlkeswa nasyon an. Pafwa nou fè l san nou pa rann kont. M pral ba w yon egzanp. Ou imajine w, jounen jodi a, si Coach Karim rive fè mikwo sa, epi se yon fyète pou m ap mache di, olye m ta di yon moun kòmsi se yon bon patnè m ki fè la, m ap fè yon sòt de piblisite pou Coach Karim. A se yon bon patnè m ki fè mikwo a, si w bezwen achte l, m ap vann ou. M ap di, yo, yon ti nèg nwa wi menn ki fè mikwo sa. Sa vle di ou redwi si. Egzakteman, sa vle di rapidman ou fè santi yon ti nèg nwa pa t ka fè, pa t dwe ka fè yon mikwo. E lefè ke yon ti nèg nwa fè l, se yon mirak. Se yon mirak li ye. Pandansetan, gen 10 000 sa n te ka rele blan oubyen blanch k ap fè l, ou poko janm tande mo sa ap sot nan bouch yon blan non. Yon blanch kòmsi pou l di, yo, sa se yon blanch ki fè tèl bagay. Kòmsi blanch lan kwè nan li, li kwè nan tout sa l ap fè, tout sa l ap fè, li konnen li dwe fè l, li ka fè l. Pandansetan nou menm nou rezime tèt nou an, an ta di nou minimize tèt nou. Chak sa yon moun fè, di moman ke se yon nwa k fè l, nou di, a, yon nwa k fè l, kòmsi yon fason nou menm n ap devalorize pwòp ras nou. E nou toujou di ke blan ap vin chache misye. Wi. E lòt bagay ki pi funny, bon, m oblije di l funny, lòt bagay ki pi funny nan sa, kou nèg nwa fè yon bagay, non sèlman n ap fè yon pwopagann denferyorite, epi nou toujou, yo, Ameriken ap vin chache l wi, paske depi w wè l ka fè tèl bagay la, Ameriken. Olye kòmsi nou chache yon ankadreman pou nou ba moun sa a, nou jis chita ke gen yon moun k ap vin chèche l. E de se fè, de se fè, nenpòt sa w panse, l ap rive. Si w gen yon bagay w ap chèche, se paske ou bezwen l ki fè w ap chèche l. E se paske li difisil pou w jwenn li ki fè w ap chèche l. L ap difisil pou l rive nan men w. Imedyatman se chèche w ap chèche l, l ap difisil pou l rive nan men w. Enben, plis w konnen blan ap vin chèche l, blan ap vin pran l, enben kisa blan fè? Blan vin pran l, paske ou menm ou di blan vin chèche l. Di moman ke ou moute entènèt la oubyen ou moute rezo sosyo yo, ou di ke blan ap vin chèche entèl oubyen blan, menm a yon kòment, anpil moun pa konn sa. Anpil moun pa konn sa, e menm yon kòment ou fè, Chinwa a gen posibilite pou l konprann kòment la. Ameriken an gen posibilite pou l konprann kòment la nan kèlkeswa lang ou fè l la, paske pa bliye jan n ap di lemond se yon pla men an, wi li se yon pla men, men konsa lang yo osi, yo vin trè sansib, nenpòt ti bagay ou di, nenpòt kèlkeswa nasyonalite moun nan, li ka konprann li. So, m panse ke sa se yonn nan bagay ki rann nou nan yon sans pa twò devlope tou. Paske tout panse nou nan yon sans rezoud tout solisyon ke nou ta dwe trape nan pifò sitiyasyon, yo vin rezoud nou a yon nasyon ki gen yon pakèt enferyorite lakay li. Sitou quand il s'agit de développement nan yon sans, quand il s'agit de yon pakèt bagay. Paske nou pa vrèman kwè nan pwòp tèt nou. Nou pa gen yon leadership nan yon sans ki ka mete nou nan yon nivo de supériorité. Paske menm jan w ap di yo fè pwomosyon pou nèg la, so, sa, w ap trape yon pakèt moun nan yon sans k ap di tou, èske nèg sa gen foli? Paske souvan toujou gen kritik, kritik yo souvan egziste tou. M panse ke lefè ke anpil jèn nan yon sans pa rive montre talan yo, se paske yo pè feedback ke moun ap bay apre yo fin montre talan yo. So, nou se yon pèp alafwa, malgre nou gen tout sistèm teknoloji sa yo, nou gen mond la ki trè rapid nan yon sans, nou still pa rapid, paske nou yon jan an aryè pa rapò a yon pakèt bagay. Ann pran le ka de rezo sosyo a sitou. So, rezo sosyo a nan yon sans, se yon bagay ki ka ede, se yon bagay ki ka detwi tou. So, si w ap gade nan prensipalman jenès ke nou gen aktyèlman la, w ap gade pifò aksyon, pifò abitid ke moun sa yo gen sou rezo a, se pa bagay ki ka ede yo, se bagay ki ka detwi yo. So, m panse ke edikasyon sosyal la nan yon sans, se yon bagay ki pa fèt tou. So, quand il s'agit de ekonomi, quand il s'agit de disiplin, quand il s'agit de yon pakèt bagay, so, ap toujou gen moun ki enspire de sa yo. But fristrasyon ap still toujou rete paske moun ki enspire yo pap janm rive nan nivo ke yo enspire a. Paske yo jis ap panse a yon bagay ke yo pa konprann depi a la tèt. M panse ke Yonn nan meyè fason ki ka ede nou ratrape nou aktyèlman la, surtout quand il s'agit économiquement, quand il s'agit de développement, fò nou reyedike pwòp pèsonalite nou. Paske si nou pa fè yon reyedikasyon nan yon sans, l ap vrèman konplike. Li enpòtan, Coach Karim, jan w di l la, pou nou fè yon reyedikasyon avèk tèt nou nòmalman. M panse l ap enpòtan, l ap itil sosyete a. Jan m te di l talè a, e tren de vi yon moun pa tren de vi pa w, e menm lè w ap kopye sou yon moun, toujou bat, toujou bat, sorry, pou w pa nimewo 2 moun sa. Jan m te di l talè a, sinon moun nan ap mouri, l ap toujou vivan. Pandansetan ou menm w ap vivan, w ap still mouri. Sa se yon bèl pawòl. W ap still mouri. Se trè enpòtan, pandan w ap kopye yon moun, evite lago a 100%. Pa bat pou janm nimewo 2, toujou goumen pou nimewo 1. Paske lajenès, m ap di w, pandan n ap fè ti bout videyo sa, pandan w ap gade ti bout videyo sa, li bokou enpòtan pou konnen fò w dòmi pou fè rèv. Men pou reyalize rèv la, fò w je w klè. Yeah. Evidaman. M panse ke jis pou m akonpli oubyen jis pou m mete yon pati nan sa w di a ki ka louvri plis konpreyansyon moun k ap gade videyo a sitou. So, li bon nan yon sans lè w gen moun akote w ki jis ap fè aksyon, ou aprann de aksyon chak moun. Prensipalman, si w se yon moun ki bezwen devlope, se yon bagay ke m di souvan, fò w aprann de nati imen. Paske chak jou ou an konvèsasyon, ou an kolaborasyon ansanm avèk moun, fò w konnen evidamman kijan moun fonksyone. An nou di ke ou gen yon pakèt moun k ap viv nan antouraj ou. So, evidamman, ou pa sipoze pran kalite ki move lakay yo a. Paske se pa tout moun pa gen move kalite, move kalite, move kalite. Moun nan ka gen yon bon bagay lakay li. So, aprann de echèk moun sa yo, jis pou pa fè menm stipidite ke yo fè a. Aprann de sa yo fè ki bon, jis pou ka grandi plis. Paske yonn nan pi gwo bagay ke antanke pèp nou gen nan nou jounen jodi a, se twòp fyète. Nou twò fyè. So, du moment ke ou antre nan yon konvèsasyon, prensipalman ansanm avèk yon Ayisyen, li pale w de ke li se manman libète. E si w ap gade an vrè rezon, nou se inik manman, inik pèp ki manman libète, kote ke timoun nou yo ap soufri nan yon sans. Sa vle di, w ap wè ke tout bagay se emosyonèl. Sa vle di nou pa gen yon kontwòl de emosyon nou. Se sa k fè lè w wè Repiblik Dominikèn gen yon ti konfli ansanm avèk Ayiti, ou wè sa vin devni yon bagay ki gwo nan yon sans. Nou souvan sa soti kòm le gran pèdan. Yeah, nou toujou soti kòm le gran pèdan pandan ke imaj ke nou vann de nou yo se imaj ganyan, pandan ke nou pa ganyan menm a 5%. So, anpil moun ap tande sa, y ap aksepte ban nou rezon, anpil moun ap tande l, yo p ap aksepte ban nou rezon, paske gon bagay ki poko janm fèt. Se yon edikasyon antre nou menm menm. Paske si w ap gade des eksperyans nan yon sans, w ap gade tout konsekans ke yon lòt Ayisyen peye, se yon lòt Ayisyen k ap fè Ayisyen sa. Pa egzanp, an nou pran viza pa egzanp. Konbyen yon viza vann nòmalman? Viza Repiblik Dominikèn vann pi chè pase yon viza ameriken wi. But kiyès ki monte dil la konsa? Se toujou Ayisyen, se toujou Ayisyen ki fè l konsa. Epi toutotan nou poko gade ti fay sa yo, paske ki pwoblèm ki genyen? Se tankou moun k ap gade pwoblèm yo, yo wè pwoblèm yo twò piti pou yo rezoud. E pwoblèm sa yo ki twò piti pou yo rezoud la, se yo ki vin transfòme gwo pwoblèm. Paske si nèg la kòmanse mete 5 santim sou viza w poko di anyen. Nèg la pral mete 10, epi mete 15, epi mete 20, apre l mete l nan yon siperyorite ke w pa ka achte l ankò. M panse ke nou pa rann kont de ke pwòp pwogrè nou, se nou menm ki rejte pwòp pwogrè nou. Sa vle di, gen yon travay mantal ki pou fèt. Fò nou kite pride la, ego a, fò nou kite tout fyète sa, fò nou kite l de kote pou nou chwazi devni ansanm. Ki petèt difisil, ki p ap fèt kounye a. Men li pa enposib. Men li pa enposib. Petèt ke nou ka panse l, men gon lòt moun ki pa panse l. Paske lòt moun ki pa panse l yo, se paske y ap jwi yon pwofi apwopo de sa. So, chak sa yon moun benefisye de li, gon lòt moun ki soti yon pèdan. Chak sa yon moun soti yon pèdan de li, gon lòt moun ki benefisye. Petèt mwen menm ansanm avè w ki ka santi nou pèdan de yon sistèm ki kowonpi, nou ka jis ap pale de yon pakèt bagay. Ou konprann? Paske ki salè minimòm yon travayè an Ayiti? E m pa konnen non, Coach Carel. M panse li ka anviwon 750, si m pa twonpe m. 750 kisa? 750 goud. 750 goud pou kisa? Pou yon salè minimòm. 750 goud pou jou, pou yon jounen travay? Wi, pou jounen, yon jounen travay. Ok, 750 goud pou yon jounen travay. Alò nou pa byen ebe non, zanmi oditè. Ok, sa se jis yon egzanp. 500 goud pa ka achte yon bratè manje Ayiti non. Non, pandan w touche pwen sa, pa bliye, moun k ap vann manje bò kote w ap travay la, minimòm, minimòm, li vann yon manje 400 goud, 450 goud, 500 goud. So, imajine w, yon moun ki gen yon salè minimòm, imajine w si moun sa nan yon sans pa t byen kontwole vi pèsonèl li, li te gentan gen 4 pitit. La kounye a, li mande pou w gen yon vizyon. Yeah. Pou w gen yon vizyon. Paske m renmen lè m ap pale avèk yon jèn ki di m wè travay sa a, m ap fè 3 zan ladan l. Aprè 3 zan, m dwe al fè tèl bagay. Kòmsi moun sa a, ou wè li vini avèk yon rèv. Sa vle di li p ap fè esklav patwon an pou tout tan. Yeah. Paske depi w, youn nan bagay ke anpil moun pa konnen sitou, depi w se travayè, so ou gen yon dat de kòmansman, ou gen yon dat d'ekspirasyon. Paske sistèm travay la menm, se ranplase w a moun ki pi konpetan. Si w antre ou gen tout kouraj ou sou ou, se nòmal pou w santi ke yo pi ankadre w. 2, 3 zan, kouraj la p ap menm jan. Yeah. Epi youn nan bagay ke anpil moun pa ka idantifye tou. So, m wè yon pakèt moun fè yon erè, pi gwo erè ke yon pakèt moun fè, yo jis inyore pran yon travay jis pou yo aprann. So, gen yon pakèt moun inik rezon ki fè yo anvi travay se paske yo bezwen lajan, but yo pa aprann nan sistèm nan. Jis aksepte travay sa, aprann, jis aprann kijan pou kolabore ansanm avèk moun. Petèt ke m ka di ok, travay la pa peye m twò byen, but m pral jis fè travay sa jis pou m aprann. So mwen menm, m pa janm konsidere tèt mwen antanke yon pèdan nan yon sans. So, lè w gen kalite enèji sa yo, ou jis benefisye plis ke travay la paske ou aprann yon pakèt bagay nan travay la. But moun ki plis fokis nan de lajan ke y ap resevwa nan travay la, toujou fè travay la mal nan yon sans. Paske inik bagay ke yo vini pou yo resevwa se lajan an. So, mindset yo pa vrèman konsantre nan fè travay la byen nan yon sans. Paske premyèman yo fè diferans de yo ansanm avèk patwon an. But mwen menm antanke yon moun ki ap swiv yon pakèt travayè sitou, m wè abitid yon pakèt travayè. Defwa ou gen travayè a nan yon sans, travayè a pa fè sa w mande a, travayè a jis fè sa l vle fè a, sa ki nan santiman l pou l fè a, epi li egzije w pou w peye l. So, sa se yon mank dentèlijans sitou. So, ou dwe aprann ke si w se yon travayè, ranplasan w nan ap vini di moman ke w gen yon tèt fè mal. Sa se klè. Di moman ke w malad, y ap jwenn ranplasan an rapid, paske pa janm manke travayè. Se sa k fè, pou m byen di w, p ap janm manke moun pòv tou. Men, 10% moun ki konprann kijan sistèm fonksyone kont yo, se 1% nan moun sa yo k ap vrèman pran yon desizyon jis pou yo kòmanse swa fè yon lòt bagay diferan. Paske tout moun pa ka rich. Paske si tout moun devni rich, moun ki... Mond lan p ap gen sans. Mond lan p ap gen sans. So, si tout moun, fon ti eskize m, si tout moun devni rich, lefè ke yon lòt moun, ou menm, oswa yon lòt moun, oswa mwen menm t ap achte yon Ferrari jis pou woule nan lari a, Ferrari a pa t ap gen ankenn sans. Paske tout moun ka genyen l. So, se sa k fè lavi dwe difisil. Yon lòt moun dwe gade Ferrari sa pou di ke m p ap janm gen youn nan bagay sa yo. Ou konprann? Sa vle di, epi youn nan bagay ki fè nou rete pi dèyè tou, nou rezime tout pwoblèm an nou a Bondye. Nou rezime tout difikilte ke nou pase a Bondye. Si yon moun gen yon ti bak la, l ap vann sirèt, li di akoz ke l ap louwe Bondye ki fè li gen ti bak la. Li gen ti bak. Ou konprann? Sa vle di, se yon sistèm esklavajis ki te la deja, ki still la lakay nou. E k ap la pou tout tan. K ap la pou tout tan. Paske w ap toujou jwenn moun k ap fè tip de pratik sa. W ap toujou jwenn moun k ap resite pawòl sa. Alòske pawòl gen yon vrè pouvwa sou ou. Wi. So, si w ap resite bagay ki mal, w ap fini pa wè w tonbe nan bagay ki mal. E Coach Karim, n ap fini pou nou di, anndan ti bout konvèsasyon sa nou fè a, Li gen de pwen ki vrèman enpòtan. Nou swete moun followers nou yo sitou, yo konprann. Premyèman, se sispann rele tèt ou entèl de. Sa se premye bagay. E dezyèm bagay, dezyèm pwen ki gen anndan videyo sa. Bon, se fon ti eskize m, kisa w vle di pa sispann rele tèt ou entèl de? Non, sa vle di, jan n te di l talè a, kòmsi lè atis la, sitou lè l ap evolye, ou tande l di w li se, mwen se Hallyday, mwen se Shabba 1, mwen se Shabba 2, sa vle di li konnen. Lè w fè l konsa, ou toujou gen yon istwa w ap eksplike. Pa egzanp, nan nenpòt entèvyou w ta va ale, nenpòt moun ap mande w poukisa w oblije rele tèt ou 2. A vle di moun sa a mèt te gen 15, 20, 30 an mouri, ou oblije rale non l met sou tab la. Se sa k fè m te di talè a, lè w fè l konsa, moun nan mèt mouri, li still ap egziste, e ou menm ou mèt vivan, ou still mouri. Sa vle di. Paske ou pa vrèman pèsonalite w. Egzakteman. Se rezon sa k fè m te di l konsa. But, e n ap fini, Coach Karim, pou nou di, e lajenès kale zye nou. Anpil fwa, y ap pran pòz doktè pou yo vin konsilte nou. Men toujou fò n toujou trè veyatif paske lè yo pran pòz doktè pou yo vin konsilte nou, pou yo vin konsilte blesi nou yo sitou, y ap souvan vle mete vinèg nan plas pansman. M panse Coach Karim se te yon plezi, m pa konn si w gen yon dènye mo. Se te yon plezi pou m gen w nan podcast la brother Nico, anpil respè. Dakò. So, m swete ke tout moun tande podcast la epi sa pote dè chanjman. Dè chanjman nan lavi yo. Ok, tchaw tchaw. Alright.